Chè zanmi, bonswa, bonjou, bon aprèmidi, se Robert Magique. M ap salye tout zanmi ki Sendomeng, ki Kanada, Lafrans, Etazini, Brezil, dans tous les coins du monde et dans toutes les Antilles, Robert Magique ap salye nou. M ap swete nou tout joyeux Noël et bonne année 2016. Videyo sa m pral pale de revanj, kijan pou nou fè revanj. Fè revanj, se pa batay, se pa tire kout pwen, se pa boule kawotchou, se pa mache nan lari avèk pankad ap fè bwi. Jan de revanj sa yo, se kòmsi m ta di w w ap voye wòch nan lanmè. Pi bon revanj pou ou fè, se pou travay sou tèt ou. So, pi bon revanj pou Ayiti fè, se pou Ayiti travay sou tèt li. Ki karakteristik peyi pòv? Ri yo sal, ri yo pa asfalte. E nou gen bidonvil, bidonvil la se kay kraze, moun yo p ap travay, moun yo pa manje byen. So, se pou nou konsantre sou bagay sa yo, pou nou travay sou tèt nou. Pa egzanp, si ou se yon jèn ti gason w ap leve sou katye, nou konnen yo toujou ap bay moun non sou katye. Si yo rele w zo mangay sou katye a, se pa batay pou w ap batay. Si yo rele w zo mangay, sa pou fè, se pou kache yon kote ap bat fè. W al kache, w ap bat fè. Aprè 1 an, ou fin bat fè, ou kache epi w sòti, men gwosè lestomak ou epi w kanpe. Tout moun di, oh oh, gade zo mangay, kounye a tout katye a di, ou poko wè zo mangay? Hehey! Mwen k ap desann, m wè yon gwo nèg k ap vini, men gwosè lestomak nèg la, lè m gade m wè se zo mangay. Menm kote a tou, zo mangay gen respè wi. Kounye a tout moun ap pale de zo mangay. Se konsa pou fè revanj. Revanj, travay sou tèt ou. Revanj, se pa manifestasyon san souf, se pa boule kawotchou, se pa fè dezòd nan lari, se pa voye pwent sou moun, revanj, se travay sou tèt ou. Ou nan sizyèm, bat pou wè si w ap pase pou senkyèm, se respè w. Ou nan senkyèm, pase pou katriyèm, se respè w. Lè w rive nan katriyèm, ou pase nan twazyèm, ou pase nan segonn, ou pase nan reto, se respè tèt ou. W al nan filo, se respè w. Se respè w. Ou sipoze fè respè w. Ou sipoze fè respè w. Se sa yo rele w revanj. An Ayiti, nou konnen depi w rete nan kay kraze, anpil moun pa pral lakay ou. Anpil moun p ap janm vin lakay ou paske yo di w ou rete nan kay kraze. Fè respè w, ou ka chanje sitiyasyon an. Travay sou tèt ou. Gen plizyè fason ou ka travay sou tèt ou. Se pa al vòlè non. Se pa al vòlè afè moun non. Se pa ale pran pitit moun, pati ak pitit moun. Ou konprann? Mande 150 000 dola non. Y ap mete w ke nan prizon kòm vagabon paske nou wè sa k sot pase 4 ti vagabon la. Yo pran pitit moun yo, yo pati avèk li, yo tiye l, epi yo fè papa bay 100 000 dola. Plis papa fè yo konfyans, papa di l pral labank, y al revòlè papa labank ankò. Se pa jan de nèg sa yo k ap fè. Men menm mwen pa gen respè pou vòlè. Depi se vòlè w ye m pa gen respè pou yo. Dayè mwen mande pou yo tiye tou lè 4 ti vagabon sa yo. Ou fèt pou fè respè tèt ou. Fè respè tèt ou. Mwen te rete Nouyòk, si w al Nouyòk, ou pral nan police depatman, w ap bay non mwen, Robert Saint-Fleur. Ou p ap wè mwen te nan zak ke nan Nouyòk. Monte Connecticut, m fè 13 an Connecticut. Al nan police depatman Connecticut la, mande yo, ba yo non m, di yo si nèg sa te nan zak, y ap di w non. Paske m se yon nèg ki fè respè m. Mwen te rete Charlotte, North Carolina, nan Kawolina. Al mande polis yo si m te yon nèg ki te dezòd, t ap fè dezòd nan lari, ki t al vòlè, ki t al kase bank. M travay pou mwen fè lajan. Travay la gen dwa se siye ke mwen siye tab pou lajan. Li gen dwa se taksi m fè pou lajan. Li gen dwa se nenpòt travay mwen fè pou lajan, sekirite gad nenpòt bagay. But m p ap vòlè, m p ap fè sa ki pa bon. Depi yon nèg ap travay, mwen apresye nèg la. Men vòlè non. Pou nou retounen sou revanj. Nou gon pwoblèm ki ap bat nou, pwoblèm nou gen an se yon pwoblèm de, nou gon pwoblèm d'infériorité. Nou gon pwoblèm d'infériorité ki ap bat nou. Prezidan Jimmy Carter desann Ayiti, li ba nou yon gwo, gwo, gwo soupson. Jimmy Carter montre nou kijan pou n avanse. Paske Jimmy Carter, tout lòt de moun ap pran kanntè, moun nan kanntè, kanntè. Se Carter ki te bay dwa pou moun antre Etazini nan bato. So, angiz pou moun yo di Carter, yo di se kanntè, yo ba l yon lòt non, yo pa konn kijan Jimmy Carter rele. So, non an tou vin tounen, moun nan pran kanntè. But Carter se non Jimmy Carter, yon nèg ki te renmen Ayisyen anpil, misye di, kite Ayisyen antre Etazini, epi bagay la tou vin tounen sou non misye. Jimmy Carter, misye desann an Ayiti avèk yon mato. Dayè, misye gen yon sentiwon nan ren li. Ni li menm, ni madanm ni, wi. Kisa Jimmy Carter ye? Ex prezidan Etazini. Gwo bagay nèt. Jimmy Carter desann a yon chapo nan tèt li, kòm yon travayè, a yon sentiwon, ak yon mato nan ren li. Se gwo bagay. Gwo siy, but Ayisyen p ap konprann sa. Madanm Jimmy Carter ki yon fi, li gen yon sentiwon ki pase nan ren l a yon mato. Li di w travay. Se sa l di w, se sa li vin di w, travay. Li di w mwen menm ki te prezidan, men kas la nan tèt mwen, men mato m nan bagay, men sentiwon m nan ren mwen, travay. But nou pa pran mesaj la. Nou pa janm pran mesaj la paske se pa sa ki nan tèt nou. Sa ki nan tèt nou, se pran pouvwa, fè dezòd, boule kawotchou, ou p ap ka fè revanj konsa. N ap pran Jamayik. Jamayik se yon ti il ki pi piti ke Ayiti. Jamayik bay pi gwo kourè sur la terre ki Usain Bolt. Usain Bolt fè la fierté des Jamaïcains. Yon sèl moun ka fè fierté ke yon peyi wi. Bob Marley fè fierté Jamayik. Depi w di Bob Marley tout moun wè Jamayik. Depi w di Usain Bolt. A Etazini ta renmen gen pi gwo kourè la lakay li. Almay ta renmen pi gwo kourè sur la terre se lakay li pou l ta ye. Itali ta renmen pi gwo kourè sur la terre la lakay li. Men Jamayiken yo konprann jwèt lemonn ape jwe a. Kijan pou fè revanj travay sou tèt ou. Etazini te lage yon bonm sou Japon. Bonm nan detwi yon bò nan Japon. Hiroshima. Japonè yo, yo regwoupe, yo leve tèt yo nan edikasyon. Syantis ki genyen o Japon, syantis yo travay, yo travay, yo travay jiskaske yo kite Ameriken dèyè 20 tan nan teknoloji. Sètadi ke teknoloji Japon gen lakay li, l ap pran Ameriken 20 tan pou yo ta atrape Japon. Men kijan pou fè revanj. Revanj, fòk ou travay sou tèt ou. Ou te chofè kamyon, ou di bon, m p ap chofè kamyon ankò, mwen vle pran yon lòt estansyon. Ou travay pou li. San w pa rayi moun, san w pa al voye bagay sou moun, san w pa blese moun. Epi fò nou gen bon kè sur la terre. Fò nou respekte moun, fò nou pa tiye moun. Pa tiye moun, ou pa t met moun sou latè, ou pa gen dwa tiye moun. Ou pa gen dwa rayi moun pou sa moun nan genyen tou. Usain Bolt, pi gwo kourè ki genyen sur la terre. Kote l sòti? Nan yon ti il. Nou sipoze fè respè nou. Ayiti bezwen yon ekip foutbòl ki pou bat Almay 4 a 0. Se lè sa w pral fè respè w, moun pral respekte w. Yon ti il ki vini ki bat Almay 4 a 0. Kounye a tout moun pral mande, m ta renmen vizite ti il sa. Ki jan de moun sa yo? Èske sa ka rive? Wi, sa ka rive. Ou pran desizyon an, ou travay, ou antrene, ou jwe. Ou konprann? Se pa konsa non, Usain Bolt vin pi gwo kourè sou latè la. Misye gen don an, but li antrene tou. Misye antrene, si se fè pou al leve, al leve fè. Si pou kouri chak maten, kouri chak maten. Boul la nan pye w. W ap kouri, boul la toujou nan. Ou legliz, boul ou anba ponyèt ou. W ap bat Almay 4 a 0. Ou pral fè respè Ayiti. W ap bay Itali 5 a 0. Men kijan pou w fè respè w. Fè respè tèt ou. W al lekòl, yo voye w al etidye, ou wè si w a loreya. Fè respè w, fè respè tèt ou. Manifestasyon sans souf la, li p ap mennen Ayiti okenn kote. Okontrè, non sèlman w ap kraze enèji w, w ap kraze peyi a. Paske peyi a gen twòp bidonvil, manifestasyon k ap fèt, enèji w mete nan manifestasyon an, se enèji pou ta mete pou ede moun ki nan foul la bati kay. Gen moun ki nan foul la, se nan kay katon li ap viv. Sa k fè nou pa pran menm enèji sa a pou n kraze kay katon an, pou nou ranplase yo pa bèl mezon brik. Piblik la ka bati bèl mezon brik. M t ap gade nèg k ap bati bagay kanaval. Nèg yo gen tout zouti pou yo mete chapo pou kanaval. Men pou yo bati peyi a, yo pa vle paske yo parese. Lè se kanaval, nèg yo vin avèk tout zouti, se zwim, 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 zwim pou yo bati cha. Fè respè nou. Se pa manifestasyon pou n fè. Se pou n fè manifestasyon pou Ayiti avanse. Jovenel Moïse plante bannann, ou menm plante mayi, plante patat, plante manyòk. Mayi ka leve nenpòt kote. Pitimi ka leve nenpòt kote. Plante, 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 plante. Bati, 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 bati. Fè tèt ou travay. Se konsa pou leve tèt ou wi frè m. Ou ka chanje sitiya, ou ka chanje peyi ou, men revanj pou fè, se ou k pou ta sou tèt ou. Pa gen moun k ap ba w respè. Se sa m vle w fè w konnen pou lane 2016 la, pa gen moun k ap ba w respè, pa gen moun k ap ba w tit. Se ou menm ki pou bay tèt ou tit, se ou menm ki pou bay tèt ou valè. Pa gen on moun k ap ba w valè. Pase pou yo ta ba w valè, yo ta pito pran w, yo mete w atè. Tout moun pase sou tèt ou ke yo pyetine w, yo pilonnen w. Bay tèt ou valè. Manifestasyon sans souf la, non. M p ap bwè soup a prezidan, se tenten ke w ap pale. Bati peyi a. Les caractéristiques d'un pays pauvre. Bidonvil, lari a pa asfalte, lari a sal, nou nan grangou, nou nan tout bagay. Se pou n plante, se pou n bati. Jimmy Carter, tande wi, Jimmy Carter ki yon prezidan, li desann Ayiti avèk yon kas nan tèt li, a yon senti pase nan ren li. Kisa senti a gen ladan li? Zouti, mato, pens. Se yon nouvèl li te pote pou ou. M ta swete ke nou ouvè je nou pou n konnen ke se nou menm ki pou leve tèt nou. Nou bezwen yon ekip foutbòl ki pou fout Almay 4 a 0. Epi se lè w pral wè kijan ke yo respekte w. Se te Robert Magic, à bientôt.